Sisèt, m bezwen w pou ede m. M konnen w ka jere ti dosye sa. Pa di m se zafè zen w ap regle non. Si se sa m pa ladan l avè w non Ti Cholin. Oh non, e pa zen jan w konprann nan Sisèt. Plezidòk gon ti fanm k ap ban m pwoblèm. Enben nan sans sa Ti Cholin, ta sanble se ou menm ankò k ap bay tèt ou pwoblèm nan wi. Paske se ou sèl mwen rekonèt kòm fanm Plezidòk. E sa m rayi avè w la wi. Depi m ap pale yon bagay serye avè w, ou toujou ap pran pòz ou, ap vin pase m nan betiz. Gade machè, konprann ou tande! Ou p ap fin fè m deplase kite lakay mwen, epi pou konprann w ap vin bat mwen nan lakou w la mete sou li. Oke? Ban m zen w lan, m ap tande w. Se konsènan yon ti fanm ki nan travay Plezidò a. Yo rele l Vinegrèt. M bezwen w al tann li sou wout pandan l ap sot travay pou fè l eksplikasyon. M bezwen w konnen ki relasyon ke l genyen avèk Plezidò. Paske ti fanm sa kòmanse ban m pwoblèm mwen menm. O non Ti Cholin, misyon sa twòp pou mwen. O o, si l kenbe m li bat mwen sou wout la. Ou tou ansent, ou p ap menm kapab pou vin ede m. Ann fè bagay la yon lòt fason pito, ou pa gen nimewo telefòn li? Ou lach anpil wi Sisèt! Pa fè m bagay konsa Ti Cholin, si m te lach e pa mwen w t ap rele. Enben oke, m ap met nimewo a pou ou. Alo? Alo? Wi, Vinegrèt? Se Sisèt. A, Vinegrèt, m gen bòn nouvèl pou ou wi. A, anpil bòn nouvèl. Mèsi anpil, men m poko ka wè kiyès non, ki moun ki ba ou nimewo m? Mwen se nyès Plezidò, li di m l ap travay nan menm biwo avè w. Se li menm ki ban mwen nimewo w wi. M panse w gentan wè kiyès, pa vre? An oke, Plezidò, mwen wè kiyès. Ki bòn nouvèl ou gen pou mwen an? Bon, pou m byen di w, se nan yon ti dyalòg ke m te ye avèk Plezidò e ke li arive fè m yon ti konfidans. Li di m ke gen yon demwazèl ki nan biwo l la ke li vrèman enterese avè l. Lè m mande l kòman l rele, li di m se Vinegrèt. Epitou, li di m men li poko konnen egzakteman èske ou sou regle yon bagay serye vrèman ansanm avè l. Bon, kòm mwen menm mwen se nyès li, m di oke, pa gen pwoblèm. M fè l ban m nimewo w, m di ban m pale avè w pou m konnen egzakteman èske w sou sa vre, èske w sou regle yon bagay serye ansanm a Plezidò. Paske pou m byen di w, li vrèman bezwen yon moun nan moman sa wi. Li bezwen yon moun nan vi l, yon moun ke l bezwen fè yon bagay serye avè l. M pa konnen egzakteman èske ou vrèman sou sa vre jan misye li menm li pretann nan. Se ou k ap fè m konnen. Ou sur se sa l di w? Poutan, m pa vrèman wè misye enterese avè m non mwen menm. Plizyè fwa m eseye abòde l men li pa vrèman sou bò m, paske li di m li gen madanm. Pase m telefòn nan Sisèt. Vinegrèt, mwen se Ti Cholin, madan Plezidò. Se sa menm mwen te swete tande nan bouch ou. M te swete tande ke ou konnen ke Plezidò gen madanm. Aktyèlman, m ap pote de pitit nan vant mwen la pou Plezidò. Kòm m tande w di ke plizyè fwa ou eseye abòde l, li pa sou sa, li di w ke l gen madanm, enben oke. Ou konnen l gen madanm. E se madanm ni k ap pale avè w. Apati de jodi a, m swete w kite mari m an repo l, tande. Se sa m te bezwen di w menm. An, se nan konplo sa nou rele m pou nou pran m la a? Gade medam, pa fwenk fè derespektan avè m tande! M pa timoun ki ret avèk nou. M te konnen w pa timoun ki ret avè m, men m te jis vle fè w konnen ke apati de jodi a m nan bounda w. Prefere w te fè respè w si w pa vle pèdi djòb ou. Ala kote de moun yo soumoun mesye! Ti Cholin, ou wè sa w fè? Kounye a w rale telefòn nan nan men m, ou kase met nan men dam nan, kounye a mwen menm ou mete m nan zen, pa vre? Kounye a se mwen k nan pwoblèm avè l. Ou konprann sa w fè a pa bon? A Sisèt machè, m pa wè poukisa w fache a non mwen menm. Bon okontrè se felisite m pral felisite w, paske m wè w fè yon good job. Se konsa w te entèlijan Sisèt. Ayayay, m felisite w machè. Ou pa bezwen fache. Ou pa rann ou kont ke kounye a se mwen k pase pou bèt nwa? Ou pa tande dam nan gentan di ke se konplo nou moute sou do l? Kounye a ou imajine dam sa ta rankontre avè m nan lari pou kont mwen, ou pa konn kisa l te ka fè m? Hein? Se nan zen w mete m la wi, se pa konsa n te pale Ti Cholin. M te di w m ta pral bat vant li, m ap fè l pale jis pou w ka tande ki entansyon l, pou w ka tande si gen yon bagay vre. Men w pa t fèt pou w te rale telefòn nan nan men m pou w te montre l ke w te la w t ap tande. Enben oke Sisèt, ou mèt padone m, kite sa la. Men w pa kwè l te merite ti kase met nan men an vre? Dam sa frekan twòp. Apati de jodi a, m di l m nan bounda l. Gade wè l byen pè la wi, pou jwenn li te prèske pipi sou li. Ou toujou ap pran pòz brav ou. Kapon pase w pa genyen. Ale wè Vinegrèt ta rankontre avè w la, l ta fè w ha! E ou k t ap pipi sou ou. Pipi sou mwen? Paran m pa t rele m Sisèt non mwen menm. Se Ti Cholin wi yo te rele m, ou pa tande non m? Ti Cholin! M pa pè chalè non mwen menm. Konnen w pa konnen Sisèt. Vinegrèt k ap wè bout ou. Prefere w fè respè w tande pou l pa kase de grenn dan w. W a di m te di w sa. Ou renmen zen pase sa. Men, kapon pase w pa genyen. Epi w toujou ap pran pòz ou kapab. Ou pa sonje sa Itilite te fè w? Lè w te panse w t ap grandi kanson w sou Itilite, li kase ponyèt ou a tout pye plezidò. Sa w te ka fè? A machè Sisèt, lè sa se paske m potko manje, ou te byen konn sa. O o, mwen menm Ti Cholin wi. Pou m ta kite Itilite bat mwen. Bon, Itilite sa m gen pou m tounen nan dèyè l ankò. O o, m ko fini a sa. Palan de sa Ti Cholin, m wè vant ou gentan gwo depase wi. On dirè ke se 3 pitit ou gen ladan l. Kilè w ap fè baby shower a la? Akouchman prèske rive sou ou wi. Hey! Apa w lage pawòl la avan m Sisèt? Nan baby shower sa se gwo zen k pral genyen wi, se live wi l ap fèt. L ap live sou TikTok, sou Facebook avèk sou YouTube. W ap sezi wè sa. Anpil moun pral pote kado pou bebe m yo. Hey! M pa kwè m ap gen kote pou m met kado. Yo pral vide kado sou Ti Cholin. Hey! Jan moun sa yo renmen vant lan sa. Okontrè, dènyèman an la, m fè espre m lage yon videyo lè Cholin te piti sou rezo sosyo yo la. Pitit, kòmantè k gentan genyen? Pa de repwòch non m pa pran. Gen moun ki di, oh makomè ou pa ta fè nou sa. Èske se panse w panse se lougawou nou ye? Èske se pè w pè pou n pa manje pitit ou yo? Eksetera. Ou al akouche san ke w pa menm di nou sa. Eh, pa ti jalouzi non! Enben, se sa k fè m wè nan baby shower sa pitit, se pa de moun non m p ap genyen. Ey! Bon, m tèlman wè m p ap ni kote pou m resevwa moun, m ap oblije fè l an liy. Pou tout moun kòmanse vide kado sou Ti Cholin. Bebe yo bon, humm, bebe sa yo genlè ap fèt tou rich. Epi gad kijan w ipokrit Ti Cholin. An w te gentan fè tout planifikasyon sa yo epi w pa janm di m. Men lè se zen, wa rele m pou m vin fè zen avè w, pa vre? M konprann ou Ti Cholin. Enben, ou gen nan men w wi la a. Ou kwè w ap ka sipòte evènman sa a? Men kilè w ap fè baby shower sa menm? Pou m byen di w Sisèt, m oblije pran 3 jou wi pou m ka fè l. Paske pou m ka bay chans a fanatik chak rezo yo pou yo ka patisipe ladan l. Men, Sisèt, m poko gen dat la non. Men m panse l ka vandredi. M ap retounen ankò sou rezo a pou m vin konfime ki dat egzakteman m ap fè baby shower a pou chak rezo yo. Ah Ti Choline degaje w fè sa byen vit wi paske m pa ka tann ankò non mwen menm paske li lè pou fiyèl mwen yo kòmanse mete tèt yo deyò e m panse gen anpil marenn anpil parenn se sa y ap tann. Degaje w Ti Choline bay dat la pou nou tout konnen kilè pou n vin patisipe nan baby shower live. Live! Revi se lan kòzèk ti machin ooh live Revi se lan kòzèk ti machin ooh live.